Di, eh! Tonton, tonton. Gen mèt pale. Ban m ti kal shampoo, mwen pral bat on laponpon. Sa misye di la? Oh oh. Ou menm ki nèg sa ou pa byen nan tèt. Kisa k laponpon an? Nou pral manje tè wi! Laponyèt tonton, bagay ou konn fè nan douch la. Jodi a pwofesè a montre nou kijan pou n fè l. Oh oh. Enben e pa lekòl m te voye w. Esplike m non, ki jan de bagay pwofesè a di w pou al fè a menm? M pa konprann, m pa konprann. An, antouka tonton, ban m esplike w kijan sa te pase. Ti Mennle demi mamit, vin di m sa k fè w pa t lekòl la yè. Mèt la m te gen vètij, e sa k fè m pa t ka vini wi. Ou koken Ti Mennle. Te kwè tonton te di konsa, se tèt vire ou genyen ki fè w pa vin lekòl. Yo, mèt la, te kwè m konnen vètij ak tèt vire e menm bagay yo ye, menn. Kòman w fè soumoun konsa mouda chodyè? Ou pa wè se yon tès mwen ap pase elèv la? Wi, yo koken yo mètdam! Nan ka sa la menm mèt la, devwa m nan pako acheve non. Kèt, ou enbesil Ti Mennle. S on devwa m te ba w fè. Kote w jwenn cheve sa w te pral mete ladan l lan? M te di w mete cheve nan devwa a. Yo, m pa kache di w mèt la, sèvo an plastik li fèt wi menn. Sa w di la ba? Elèv la di w li poko tèmine devwa l lan epi w ap jogma menn. Ou wè ou menm grenn bab sa, magi sèl sa. Li pap bon mwen avè w tande. E mwen ki te di w konsa m pa t konnen bout cheve e tèmine l vle di. Nou mele tout bon. Acheve mèt la, e pa bout cheve, se acheve. Antouka, mèt la di m non, kijan yo bat laponyèt? Ke nou wè de kaka mesye. Bon, mwen bagay sa m poko janm fè l. E mwen pa konseye nou fè l tou timoun paske li pa bon pou sante nou. Ok. Mèt, ti mesye yo di ak shampoo a l pi bon, èske e vre? Bon, sa depan de moun nan tou. Mwen m prefere fè l sèk, apre sa lè m fini m siye. Ou wè m pran w la. A m bon la mèt la, te kwè w pa konn fè l. Non, sorry, se pa mwen ki renmen fè l la, se kouzen m nan ki rele Bob. Epi yo koken yo mètdam. Ye mèt la, konbyen pòz ki gen nan laponpon an menn? Pèp ayisyen nou pral kriye. Humm banm wè, ou ka fè l ak plastik, ou ka fè l a shampoo, ou ka fè l sèk, ou ka fè l a petal, gen kechen tou, gen kechen. Woy! Men sa son lekòl devègonde. Kechen mèt la, kijan kechen an fèt? Nou pral manje tè wi! Sa e li m renmen fè a menm menm menm. Wè kechen an, tankou pa egzanp ou pran 2 boul lay, ou pase yo dèyè, epi ou kenbe towo a nan kòlèt, w ap ba l sakad pòtòf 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 pòtòf. Oh! Kraze m djòl li k ap tche l. Oh mèt la, te kwè w fèk di w pa konn fè bagay sa. Mon Dieu! Oh non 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 sorry sorry se pa mwen ki renmen fè l la se kouzen m nan mwen di nou li rele Pyè. E de chantè pale.